Sa va loure tout moun nan non lwa yo, nan non Vodou Djourou yo. Jodi a se jedi 13 mas 2025. Ebyen, e nou konnen chak jou nou pote pou ou yon pwovèb pou jounen an. Jodi a la se nan kouri gen bouke. Men avan ke nou reba w pwovèb la ankò, kite m salye tout moun k ap swiv nou sou Facebook. Nou genyen 2408 moun k ap swiv Radyo Bawon sou Facebook. E nou genyen 56 moun k ap swiv nou sou Instagram. 963 moun k ap swiv nou sou TikTok, epi 13 254 moun k ap swiv nou sou YouTube, e 3 moun k ap swiv nou sou X. E pa bliye ke nou osi sou www.radiobaroninternational.com. E nou sou Zeno Radio, sètadi ke nou ba ou se radyo vodou a, radyo peyi a. Ebyen, e nou pase di w ke jodi a, e pwovèb pou medite jodi a, e nan kouri gen bouke. E antouka, antouka, e mesye ou madanm k ap pede pran videyo m yo, pran foto m, mete sou paj ou an pou sal non m. E m ap di w ke nan kouri gen bouke. Nan kouri gen bouke. E m vle aprann ou sa. E tout pedal w ap pedale a, e w ap bouke yon jou kanmenm. Lè w bouke a, ebyen, ou ka regrèt tou. Men nan kouri gen bouke. An nou medite sou lapawoli grandèt sa a pou jodi jedi 13 mas 2025 lan. Amou layi, amou e limyè pou nou tout. Tchenbe rèd pa moli, bon jedi, bon Dawonmen, bon Kongo. Ayibobo, ayibobo. E sitou jodi a se jou osi Ogou Badagri nan Laplèn di Nò.